M sezi m wè w fè manje. Ou kanpe, ou fè manje. Se doulè a sèlman k ap ba w pwoblèm. Pa ti manje ankò non. Gwo manje, gwo manje fèt Pak ankò. Sa yon pwa vèt w ap bouyi la? Se yon pwa vèt w ap bouyi la, pwa Frans? Pwa Frans avèk kawòt. Kawòt. Zanmi o. A pa yon sèl pwason w fè, ou pa manje pwason ou menm? Sòs pwa, mwen yon sèl sòs pwason w fè, yon sèl pwason w fè. Non, mwen fè de pwason. A, ou fè de pwason? M fè yonn. Ok. Pou ou. Youn pou mwen. M fè yonn pou. E pou fi a paske li pa manje. Li pa manje poul? Li pa manje pwason. Pwason Miami? Pwason etranje a? Pwason etranje a, se pwason woz li manje. Oh, ok, ok. Mezanmi oh. Se febli kò a febli. Mwen konn, ou konn, mezanmi m sezi wi, e pa ti bagay non, fèt Pak ankò. Ban m goute bètrav la. Mwen menm m te panse dam nan se li menm lè l vin travay ki fè manje pou ou. Non. E pa dam nan. M pa manje nan men moun. M se mwen k pou fè manje m. Menm si l pa bon, Wi. Men e mwen pou fè afè m. Mwen, m ap difisil anpil si m te vini mwen malad. E si m pa ka al nan dife pou m fè manje mwen. Ou p ap santi w alèz. Se bèl bagay. Se, m ap gade w k ap fè manje la wi. E m ap gade w la pou m voye pou Viviane wè w. Pou Viviane wè mwen? Wi. M ap gade w la. Alright. Men Viviane menm pa gon jou l pa pale de ou. Viviane se kò l ki Ayiti wi. Wi. Men nanm ni isi. Ah, nanm ni lakay ou. E pa isi non, nanm ni bò kote w. Nanm Viviane se la, li pa pale san yon matant non. Si yon moun vin achte yon bagay nan men l, se pou l gentan ap rakonte l gon matant li la, l gen semèn la, l pa tande, fò l rele l pita. Ou konprann? Li toujou ap pale de ou. Matant la bon pou li? Oh yes. Matant la son matant tout bon wi. Ah wi. Se moun ki pa rekonèt li, si son moun serye m ye. Men sa ki pou konnen, yo konnen wi. Wi, wi. Janine, Viviane, yo konnen. Alright. E dòt loj toujou. E Marie France, yo konnen. Yo konnen son moun tout bon m ye. Mezanmi o. Mò pa ban m travay pou m fè. Hein? Mò pa ban m travay pou m fè. Oh, oh. M jwenn kay la tou ranje. M pa gen travay pou fè la non. Prè. Ok, ok. M pa gen travay mwen. M pa gen travay pou fè. Se sa m wè la wi. Mezanmi o. Si yo ta di m sa, m pa t ap kwè non. E ou k fè manje w. Ah. Ou pa t ap kwè, men kounye a ou kwè. Ah bon, m de je m ban mwen. Ase m te tande yo t ap voye, fi a di li t ap ranplase l, t ap ba w yon lòt moun pou fèt Pak la la, ou di w pa bezwen. Non, m pa bezwen. Li konnen m pa bezwen. Li t ap di m sa konsa. Ah ok, ok, ok. Men l bon wi, ou souke kò w, ou konprann. Li bon. Lè w debouye w la, li ede w a sante a tou, ou konprann, paske si w chita yon sèl kote, oswa w kouche yon sèl kote, ou p ap fè mouvman. Li ede w ak sante w. Wi, w ap kalkile, w ap panse. Lè w ap kalkile. Wi. Ou chita yon sèl kote. Se kalkil ki vin nan tèt ou. Alright. E sa k fè m pa ka chita yon sèl kote. Dakò. Pase m vin chonje tout bagay, tout istwa monte nan tèt ou. Tout istwa monte nan tèt ou. Sa bon. Bagay w ap fè la, e pa nenpòt jèn fanm non ki ka prepare manje sa yo de nos jours. Hein, matant? Wouyy. Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje, mezanmi. Salad serye. Salad serye, salad serye. Ah, pou ti semèn m ap fè New York la la, m gentan konnen w pral chaje m a manje, men m ap kouri tou. M ap kouri tou. Wi, tou vin jwenn kabann mwen. Ou wè. M pa jwenn yon travay pou m fè nan kay la non. M pa jwenn yon travay pou m fè non. Ou pa gen travay pou fè? Lè w fini, ban m met fatra deyò. Oh, oh. Lè w fini, ban m fatra pou m mete deyò. Wi, frè m. Lè w fini, fè m konnen. Wi. Mezanmi oh.